M enève, wo, m enève, wo. Kou wè m sonje peyi m, m enève, wo. M ta mande kot lendepandans mwen, wo. Manman tout Ayisyen nan lemonn antye, nou konn non sa deja, se Niberson Dorleus. Se 3 gwo bagay Ayisyen pi fò ladan l. 3 P, se plenyen, pale kaka avèk plezi. Men, m gen kèk tan m pa fè yon videyo, paske sante an pa t twò bon. Se yon bon maten m leve, m al fè yon routine check-up. Lè doktè an tcheke m, yo di blood pressure mwen monte trè wo. Li te nan 198 pa 113. Ha! M te prèske fè yon stroke. Se youn nan rezon ki fè nou pa t tande mwen pou yon bon ti tan. Men jodi an m tounen pou m vin pale kaka avè nou, paske e ladan l sèlman nou pi fò, se konsa sèlman nou ka tande moun. Gen kèk tan la a, m ap swiv tout aktivite yo, tout bagay k ap pase ann Ayiti yo, m fè silans mwen, m kenbe lapè m pou m pa deranje, pou m pa fè yon stroke, pou bagay la pa depase lèbòn. Men, Ayisyen, nou pa bon vre men! Se yon bann salopri, kaka chyen, m pa konn si e kaka chyen chèch lan oubyen kaka chyen dlo an nou ye. Nou pa moun men! Nou pa moun! Anpil nan radotè politichyen sa yo, yo toujou ap di se politik ke y ap fè. Yo pa menm konn A nan fè malanga lè l rive nan bagay politik. Y ap detwi yon peyi maten, midi e swa, ap pale, oh, se politik n ap fè. On peyi tankou peyi Dayiti pa ta sipoze nan bagay se politik n ap fè, men. Se ranje dada nou, byen chita, byen mete tèt nou ansanm pou nou wè si nou te ka rekonstwi peyi sa apre nou fin asasine youn nan pi gwo prezidan ki ever pase nan yon vye peyi kaka kankou peyi Dayiti. Mon Jovenel Moïse, mon président, rest in peace, man. Se la w ap toujou rete nan kè m. M renmen w anpil. Ti André Michel, Nenel Cassy, Pouri Latòti, tout nèg SDP, whatever non ou vle ba yo an, m te toujou di nou sa, se nèg sa yo k ap detwi peyi an. Men nou twò lach, nou plis nan pale kaka, nou plis nan plenyen, nou plis nan fè plezi. Konkou 18 me an fèk sot pase an la, jan m te toujou di nan videyo, se lè sa w ap wè tout Ayisyen fyè de Ayiti. Ap di, men drapo nou ap flote l byen. Men, nou sanwont. Nou sanwont, man. Wi, m fyè ke m se yon Ayisyen vre. Men nan bagay flote drapo di nou fyè ap montre lemonn antye kiyès nou ye an, nou ta sipoze fè yon ti sispann a sa toutotan nou pa vrèman mete tèt nou ansanm pou nou rekonstwi peyi sa, pou nou repran sa ki rele fyète yon òm ayisyen, yon fanm ayisyèn. Ok? Desalin pa t mouri pou nou, pou nou chita nan pede yenyen ap touye youn ak lòt maten, midi e swa. Nan kreye banditay, nan kreye asasinay, nan kreye tout zak de malpwòpte nan yon peyi. Peyi an sal, pa gen moun ki vrèman vle al vizite l. Fò ta sanwont anpil pou ta deside pran yon avyon al vizite vye kaka peyi sa nan eta nou mete l lan. Kòm abitid m pa vin chita pale anpil men fò m fè videyo sa yon ti kout twò long, yon ti tan twò long pou m pale avèk nou. Paske m p ap vin fè videyo chak jou ankò, se de tanzantan n ap tande m. 3 P se la nou pi fò mezanmi. Pale kaka, plenyen ak pran plezi. Bagay ki rele edikasyon an nou kite l dèyè, nou kite l akote, l pa konte pou nou ankò menm. Se yon sèl bagay nou wè, se plezi. Pratike nan plezi, pale kaka ak plenyen. Nou vin mandyan tou an menm tan. Humm! Gade yon pèp, gade eta nou mete yon nasyon men. Gade jan m s on nèg nwè, m fyè de nèg mwen ye an. Men anpil fwa nou fè m deteste the fact ke mwen te fèt nan yon peyi ki rele peyi Dayiti. Men m p ap sispann pale de li paske se la lonbrit mwen te koupe. M fyè ke moun mwen ye an, ke paran m te genyen yo, nan sans ke grann mwen avèk matant mwen te fè yon gran pati nan lavi mwen, yo fè moun mwen ye jodi an. Se pou sa sèlman m ap toujou rete fyète an, avèk lang, kilti nou an, m adopte li nan san m. M pa janm ka vrèman jete l. Men, m deteste nou, men. Nou fè moun wont. Tout tan m ap eseye vomi nou. Tout tan m ap eseye di m pa fè pati de nou. Men, m pa ka retire l nan mwen. Non mwen sèlman di m se kiyès mwen ye. Jan m konpòte tèt mwen sèlman di m kiyès mwen ye. M pa ka yon lòt moun ke sa Ayisyen ye an. Gade sa nèg yo fè mwen. Non peyi moun pa ka manje, 6 è di swa pa ka mache. Gade sa nèg yo fè mwen. Oh, gade sa nèg yo fè mwen. Non peyi moun pa ka manje, 6 è di swa pa ka mache. Gade sa nèg yo fè mwen. Elèv lekòl goumen pou yo. Etidyan fin goumen pou yo, nèg mwen. Epi konplo a se sou do l yo mare l ankò. Men, m depase nou nan tout kalite de panse, nan tout fonksyonman ki gen pou l wè edikasyon. Men youn nan bagay ki kenbe nou nan eta mantal esklav sa nou ye an. Fò m di l, e m ap toujou redi l ankò. Ou wè bagay Jezi Kris, Bondye sa, li lè pou nou retire kò nou ladan li. E li k ap kenbe nou nan mantal esklav maten, midi e swa ki fè moun ap toujou ka vin manipile nou. Adopte vrè edikasyon, al vrèman konn kiyès nou ye, ki kote nou soti, kiyès nou reprezante sou mond sa. Ok? Nou rasin nou ki bò l vrèman soti, kiyès nou vrèman ye. E pa Bondye a Jezi Kris yo pote ba nou an, nou vin pran l, n ap adopte l, nou prèt pou n touye lòt pwochen parèy nou. Lè yo di nou, lè y ap eseye eklèsi nou, ap eseye ba nou laverite, nou panse moun sa a fou e ke se nou ki fou an. E n ap pede pale de Jezi Kris avèk Bondye. Sa e youn nan chapter yo m te vle eklèsi jodi a, paske se yon bagay ki domine m anpil. Chak jou m leve, m panse kijan nou nan yon eta ki pa bon, kijan nou sòt, kijan y ap toujou vini pou yo manipile nou, konplote kont nou, menm jan yo konplote kont pi bon prezidan Ayiti ever genyen an, ki se prezidan Jovenel Moïse. Ankò, m p ap fè videyo sa yo twò long e m p ap vin fè videyo chak jou. Men de tanzantan, m ap lage yon ti videyo kanmenm, paske fò m pale kaka avè nou. E sèlman sa, sèlman jan sa, nou ka konprann langaj moun. 3 P, plenyen, pale kaka ak pran plezi. E ladann sèlman nou pi fò. Edikasyon an, nou mete l akote. Nou pa kwè ladann ankò. Mezanmi, gade politichyen sa yo byen. Pa kite yo retounen sou moun. Pran baton nou, pran sa nou genyen, retire yo sou moun. Vye pouri Latòti, m p ap janm bliye nèg sa. E yo, e youn nan pi gwo kansè nan peyi an. Ti Andre Michel, Nènèl Kaka, Dan Kaka, tout nèt, li lè li tan pou nou sèvi avèk moun sa yo. M pa konn kisa pou nou di, pou m di nou ankò, se moun sa yo k ap detwi nou nan peyi an. Oh, se politik y ap fè maten, midi e swa. Ayiti pa nan yon pwen pou nou chita ap nan fè bagay politik. Li lè li tan pou nou vrèman kanpe pou nou rekonstwi peyi sa a nan bon sans. Moun ki agwonòm fè agwonòm, moun ki edikatè fè edikatè, moun ki whatever, fè pati pa w lan. Pa gade sou prezidan sèlman ki pou chanje yon peyi. Se nou tout ki pou mete men ansanm, tèt ansanm pou chanje yon peyi. Se pa yon sèl moun ki ka jamè chanje yon peyi. Pran bon egzanp yo, retire move egzanp yo lakay nou. M ap pale pou tout jèn k ap vini nan peyi sa, paske e yo k fiti peyi an. Ankò, kòm abitid, m pa vle fè videyo m yo twò long, men n ap vini trè byento a yon lòt videyo ki pi malouk toujou. Mèsi pou atansyon. Si w wè m kriye, mwen kriye pou san nèg geto koule. Si w wè m souri, plis ou mwen m tande ki sekirite. Nan. Nan yon peyi, pèp pa dwe soufri pou manje. Ayisyen, an nou viv men nan lamen. Nou pa nan tan pou n ap kraze brize. Sa k poko tonbe, n ap leve kanpe. Wo, nou.